Eleksyon amerikèn, je mond lan fikse sou 3 novanm k ap vini la, kiyès ki pral genyen, kiyès kandida yo ye, ki pwofil chak kandida yo, kiyès ladan yo k ap fè mond lan pi byen nan 4 pwochèn lane k ap vini la. Tout detay, medam, mesye, nan videyo sa toutalè konsa. Mesdames, messieurs, bonjour, bonsoir tout le monde. Ici c'est Dave, content de vous retrouver sur Media Pam TV Update. C'est toujours un plaisir à chaque fois nou gen opòtinite pou nou fè yon ti pale, pou n di w kijan mond lan ap bouje, pou n pataje avèk ou enfòmasyon. Pa bliye slogan an pa lòt ke mwens emosyon plis rezon. Nou rann nou kont, sèjousi, emosyon ka pèmèt ke ou kraze anpil bagay, ou detwi anpil bagay. Sa k fè nou toujou mande mwens emosyon plis rezon. Medam, mesye, nou pral pale de eleksyon amerikèn, ret la pa ale, n ap tounen pou detay. Medam, mesye, nou tounen rapid vit, nou vin pale w de eleksyon amerikèn tankou nou te anonse l nan gran tit nou yo. Je mond lan fikse dwat sou Etazini Damerik ki pral eli 46 èm prezidan yo 3 novanm k ap vini la. Se yon bagay ki, se yon prensip ki kòrèk paske lè n pran Etazini kòm grann pwisans, kenenpòt prezidan k eli l ap fè yon lòt efè sou limanite. Pou rezon sa a, anpil peyi nan mond lan fikse zye yo sou rezilta eleksyon sa a. Ebyen, 3 novanm k ap vini la a, popilasyon amerikèn nan pral dezinye 46 èm prezidan yo pou mennen bak peyi a pou 4 pwochèn lane k ap vini la a. 2 kandida yo pa lòt ke Joe Biden ki te genyen nan primè pou pati demokrat yo ki pral fas a fas ak Donald Trump ki se prezidan sòtan an ki reprezante repibliken yo pandan 4 dènye ane nan tèt peyi sa a ki se Lèzetazini Damerik. Donk, men w ta renmen konn kiyès kandida yo ye. Joe Biden kiyès li ye? Li se kandida ki reprezante pati demokrat yo. Se yon kandida ki trè byen plase pou ranplase Donald Trump, ki se prezidan sòtan an, nan Mezon Blanch. Men se yon chwa ki lwen pou rive paske tout sa pral depann de kolèj elektoral amerikèn nan. M panse kolèj elektoral amerikèn nan, n ap travay pou n fè yon videyo sou sa, pou n eksplike w an gwo e an laj kisa, lè w pale de kolèj elektoral, gran elektè, kiyès li ye. Kisa sa vle di? Ki nan yon lòt mo nou te ka di se yon gwoup moun ki reyini ki deside avni Etazini. Nan yon lòt videyo n ap pale de sa. Men, anpil nan fwa nan vòt popilè yo, yon kandida konn jwenn plis. Men, lè kolèj elektoral la reyini avèk gran elektè yo, se yo ki deside kiyès reyèlman y ap bay dirije bak peyi sa pandan 4 pwochèn lane k ap vini. Kantite gran elektè ki fòme kolèj elektoral la se 538. Nan yon lòt videyo n ap pale sou sa an gwo e an laj pou n eksplike w pi byen kisa ki kolèj elektoral la. Donk, pou deside reyèlman kiyès y ap bay dirije peyi a nan tan k ap vini la. Èske se Donald Trump y ap remèt bak peyi a? Èske se Joe Biden? Se sa nou pral eksplike w nan videyo sa a. Joe Biden, senatè pandan 36 lane e vis prezidan de Barack Hussein Obama pandan 8 lane, yon politisyen fèt e founi. Ebyen pwogram kanpay mesye sa a anpil, byenke pwogram kanpay li bay gwo kè sote, men n ap sèlman site kèk pou ou nan pwen ki genyen nan pwogram kanpay mesye sa a. Youn nan gran pwen pwogram kanpay Joe Biden nan se gwo envestisman pou elimine kowonaviris lan nan peyi an. Nou konnen kowonaviris lan fè plis ke 100 mil mò Ozetazini e fas ak movèz jesyon aktyèl gouvènman, aktyèl administrasyon Trump lan, pèmèt ke anpil moun pèdi lavi yo, bon mesye sa a pran sa kòm youn nan pwen pou mennen kanpay li. E l prè tou pou fòme 100 mil teknisyen pou ede yo fè fas ak sitiyasyon sa a. Dezyèm bagay se ogmante enpo sou moun ki pi rich yo. Nou konnen, toujou nan kad politik, kanpay, pwogram kanpay toujou bèl. Men pa gen okenn peyi nan lemond kote nou toujou wè lè pli pov ki peye pou lè pli rich. Men malgre sa, sa youn nan pwogram kanpay misye, youn nan pwen nan pwogram kanpay li yo. Youn nan pwogram kanpay li ankò, youn nan pwen nan pwogram kanpay la se misye sa prè pou l double salè minimòm nan. E yo di bagay sa poko janm pwodui nan peyi Lèzetazini e pou la premyè fwa gon bagay konsa k pral pwodui e lè m ap prepare sijè a mwen rive menm di si misye pa korije pwen sa Donald Trump pral tagèt l anpil afè bagay double salè minimòm nan. Tankou n di, pwogram kanpay pa janm pa bèl, menm si osito ke moun nan rive yon ti mo de zafè, sa pa, li p ap respekte sa l te di a vre, men sa fè pati de pwogram kanpay li. Apre sa, youn nan katriyèm pwen ki fè pati de pwogram kanpay misye a, li prè pou l konsakre 2000 milya de dola pou ede konbat rechofman klimatik la nan mond lan. Nou konnen Donald Trump kont bagay sa, e sa k fè l soti nan akò Pari. Ebyen, tout sa Donald Trump kont, misye sa anbrase l pou l mennen kanpay elektoral li. Tankou nou ka fè plizyè analiz. Eleksyon an pral rive, Joe Biden nan kous la, Donald Trump nan kous la. Tout moun te wè avan kriz kowonaviris nan yon posib dezyèm manda Donald Trump san diskisyon. Paske ekonomi an te grandi, e gen plis moun ki vin ap travay, konpayi yo te tounen. Sa vle di misye sa te an vòg. E depi w wè l pran pawòl li toujou di ekonomi an booming. E se youn nan bagay li te renmen di anpil. Li te toujou di men konbyen milyon djòb li kreye, sa te konn pale de tèt li anpil. Men, fas ak movèz jesyon ke l fè de kowonaviris lan, administrasyon l lan, ou ka remake, jounen jodi an, ou met yon reyeleksyon misye an dout. Li posib pou l pa reyeli. Dayè li gen yon kandida de pwa anfas li. Lè w gen Joe Biden ki gen yon karyè senatè pandan 36 lane ki aprann anpil, e 8 lane vis prezidan Barack Hussein Obama, sa vle di se yon politisyen fèt e founi. Ilèvrè ke Donald Trump ka pi radi ke Joe Biden, men si gen yon nèg ki pi fò politikman palan, li pa lòt ke Joe Biden. Ebyen, kounye a, nan 2 kandida yo, kiyès nou sispèk ki ka fè limanite pi byen? Nou ka fè lojik sa tou. M p ap di w kiyès ki ka fè limanite pi byen. Men m ap fè yon lojik avè w, epi ou menm w a fè konklizyon pa w. Ann di Donald Trump e Joe Biden. Joe Biden, ansyen vis prezidan Barack Hussein Obama, gen anpil desizyon Barack Hussein Obama te pran, sa vle di, li te jwenn aval Donald, Joe Biden. Pa egzanp, akò Pari, akò nikleyè avèk Iran ke yo te siyen an, anbago administrasyon Obama a te deside leve sou Kiba, jounen jodi a, chak lidè yo pa wè bagay yo menm fason. W ap wè Donald Trump wè bagay la yon lòt fason, lè annik vini li remet sanksyon ankò sou Kiba, Venezuela anba sanksyon, li soti nan akò nikleyè a, yon akò ki te pou sekirite mond lan, li soti nan akò de Paris ki se t ap panse kòman yo ka konbat rechofman klimatik. Sa vle di se 2 lidè opoze, e difèt ke yo se 2 lidè opoze, sa m sot site la yo ki se akò de Paris ki se sou rechofman klimatik lan, akò nikleyè avèk Iran ki te pou sekirite mond lan sou le plan nikleyè, kèk anbago l remet sou Kiba, sèlman fon lojik pou gade kiyès nan moun sa yo, nan 2 lidè sa yo ki plis pou lapè ke lagè. E nou menm si n ap chache yon bagay, n ap chache lapè pou lagè. Aprè, apa de lojik sa m sot fè la, ou menm eseye fè yon lojik ki kòrèk ak tèt ou pou di, men kiyès ki plis ka pote lapè nan mond lan. Byen ke kenpòt moun ki eli Ozetazini, se toujou enterè ameriken ki, ameriken ki an premye wi. Men ou menm fè yon lojik ak tèt ou pou di men kiyès k ap fè mond lan pi byen nan pwochèn eleksyon k ap vin la. Ebyen, medam, mesye, pèp ameriken pral chwazi 46 èm prezidan yo. Ke l te Donald Trump, l ap brige yon dezyèm manda, ke l te Joe Biden, l ap prezidan pou la premyè fwa, men ki gen yon bèl karyè politik. Je n fikse, paske rezilta eleksyon amerikèn nan, l ap gen enpak sou tout mond lan, paske l se grenn pwisans, nou konnen li pran anpil gwo desizyon, je n fikse n ap swiv. Penpòt sa k tonbe, nou konnen enterè ameriken ap toujou an premye. Men, sa k pral tonbe a tou, gen youn nan kandida yo k ap fè pi byen pou limanite, ke limanite ap jwenn plis avantaj nan swa o nivo de lapè oubyen nan kenpòt lòt sektè l te ka ye. Medam, mesye, sa m te vin pataje avè w. Babay tout moun, si w renmen videyo a pataje l ak yon zanmi, konsa ou ka ankouraje pou n pote lòt videyo. Men, tankou m di w, n ap travay pou n pote yon lòt videyo sou sa ki gen pou wè avèk kolèj elektoral, kijan l fonksyone, konbyen moun li genyen, e konbyen moun, konbyen vòt ou dwe jwenn pou se ou k prezidan, e konbyen fwa nan listwa Etazini ke popilasyon te vote an mas yon kandida e malgre sa kolèj elektoral la te chwazi yon lòt, te jwenn yon lòt prezidan te jwenn benediksyon kolèj elektoral la pito. Nou pral diskite sa yo nan yon lòt videyo. Babay tout moun, n ap wè ankò nan lòt videyo.